Bonjou, bonswa avèk tout elèv mwen yo k ap gade nou, moun ki gentan abòne e moun ki pral abòne. Ebyen ou menm ki kòmanse avèk, k ap aprann avèk nou, n ap di w mèsi dèske ou abòne avèk chanèl la. Ebyen kontinye fè travay la, kontinye pataje, kontinye kòmante, kontinye etidye avèk nou. E nou konnen ou p ap regrèt li. E mwen kwè genyen nan nou ki gentan kòmanse aprann, byen aprann leson gita, leson bas, leson piyano. Ebyen mezanmi, mwen vle ankouraje w, paske jwe mizik se yon bagay ki mande anpil pèseverans, se yon bagay ki mande anpil metriz. Fò ou mete yon tan apa pou practice tout sa ou gentan aprann yo, pou byen metrize yo. Pa jou mwen kapab di ou ta sipoze fè yon bon inèdtan si w kapab pou byen metrize tout sa ke nou anseye w yo. Si w pa fè l, mwen kapab di w ou p ap kapab avanse, w ap rete dèyè. Dayè nou gentan sou konbyen leson la, depi w pa metrize, sa vle di ou p ap ka avanse avèk nou nan leson yo. Ebyen, mezanmi, se mo ankourajman sa LJV li menm pote pou nou, kontinye aplike, kontinye fè travay la. Ebyen, pa bliye non, envite zanmi, envite fanmi, di yo abòne avèk chanèl LJV Free Music Leson for Beginners. LJV Music Leson gratis ti cheri pou moun ki fèk ap kòmanse. Ok, dayè tout leson yo se an kreyòl, kreyòl pale, tout moun lakay konprann.